Sa se youn nan zòn ki disparèt nan Tigwav. Nan dezyèm lapli apre ouragan Melissa a, men dezyèm lapli sa a vin mete zòn sa a ajenou. Si n ap gade, se kay moun yo oblije abandone. Jan nou wè l la, vi avèk dlo ki rantre, ki mete moun sa yo deyò, kraze tout kay. Kay sa yo, pòt yo ouvè, moun yo oblije abandone yo paske yo pa gen anyen ki sove. Dlo sèlman rantre lakay yo, si n ap gade. E nou nan yon zòn la, n ap gade, nou pral pale avèk kèk moun. Zòn sa, n ap gade kay sa yo. Gade riyèl sa. Sa bon, li pase pa dèyè. Li pase pa dèyè, l antre kanmenm. Ok. Kòman m viv, mwen pa ret la. Mwen gen yon mwa la depi mwen nan lari ak 4 pitit. Mwen pa jwenn yon otorite ta vin la ki ta pou di m kisa m fè, kisa m pa fè. Sa vle di dlo a, apa dlo a tou pase? Dlo a nan kay lan, m pa ka fè anyen. M pa ka pwòpte l paske di anyen, yo pa di m ou te ansanm avè l. Menm yon ONG pa pase ta di kisa n genyen, kisa n bezwen. Nan moman mwen nan lari, mwen gen yon mwa la depi mwen nan lari, se kay moun m ap dòmi. Menm lè yon ONG ta parèt, menm lè youn ladan yo ta vini, yo ta mande m sa m ap fè, yo ta fè m yon kay ban mwen, oubyen yo ta ban m yon kote pou mwen, oubyen yo ta di y ap ban m yon abri, oubyen yon prela mwen ta pran l. Kay mwen kraze, mwen gen yon mwa, mwen nan lari la m ap dòmi a 4 pitit, plis mari m. M oblije fè jounen la pou m wè kisa k ap fèt. Kay mwen kraze, m pa gen espwa ankò, tout bagay mwen ale m pa sove anyen, pyès mwen ak sivil maryaj mwen, paspò m, pyès enpòtan m tout ale. M pa jwenn anyen ditou, ditou, ditou. Jis mwen lanse mesaj sa avèk leta ayisyen k ap tande l e k ap wè l. M pa panse eta yo ta gen kè di depase depi lè dlo an pase a pa gen youn ki vin la ki wè l. Mwen te kangrennen tou nwè la, sezisman lè t pase m. Se moun k ap fè tire men tèlman m sezi m wè m pa sove anyen. Sèl tèt mwen m gentan sove m kouri. Jis lè m gade m wè dlo an ban m la, mwen ap sove timoun yo m kouri. Anyen m pa sove. Jis mwen mande e vin gon dezyèm lapli. Chak jou lapli ap tonbe la. Pandan lapli ap tonbe la w ap gade pou wè dlo. Dlo anvayi m, dlo ki anvayi m. Dlo pa dèyè sa se. Wi, se lakay mwen toujou. Li rantre, li pran kay la pou li. Li bon pou mwen menm la e basen l ye. E ba pou li. Jis mwen nan lari la. Jis yon moun k ap tande mesay lan, jis m pa konnen. Yo ya konn sa ya fè avè m. Dayè yo gentan konnen moun anba ladig, se manje ladig li yo ye. Yo e la m ye, nenpòt lè moun nan vini l ap toujou jwenn mwen. Yo pa fè okenn entèvansyon, an pa parèt yo voye yon bako al met 2 pèl tè yo fini. Yo pran pòz vin mezire, mezire pa gen anyen k serye k ap fèt vre. Jis an al mete 2 pèl tè bon men l manje la. Aswè a la, si gon lapli la ankò, bwa kase. Wi, grabyon pou yo ban nou pou l nesesè. Menm lè kay lan kraze, depi yo met grabyon, m ap fè yon fason, li mèt se mande m a mande, m a repare l. M arete. Men toutan yo pa ban nou grabyon e pa anyen k serye k ap regle vre, e toujou lave mesi atè. W ap wè majorite kay tout antere, e w ap wè m gen yon sè m la, nou 3 sè ki nan yon sèl zòn, toule 3 kay nou kraze. Se ke nou pa gen sipò. Non nou pa gen sipò anyen ditou, leta pa di nou anyen, e pa gen ONG menm yon vye prela yo pa vini, yo ta di men sa m ba ou a repare tèt ou men yon vye abri, anyen ditou, ditou, ditou yo lage nou kore la. Ok, mèsi. Yon zòn ki viktim Tigwav, otorite yo pa t janm dekouvri. Donk, n ap gade ansanm de kay ki peri nan zòn sa a. Si n ap gade, e kay yo, moun yo pa sove anyen ditou. Donk, n ap gade, e se yon zòn ki apèn dekouvri, piske jounalis avèk otorite yo pa t janm vini, e moun yo souvan y ap plenyen. Si n ap gade yon kay konsa, donk, pa rapò avèk jan li ye, donk n ap gade jan li konble. E men, gen tantativ ki sanble fèt jisteman pou moun nan kapab retire bagay andedan an. Si n ap gade, se ke moun nan pa sove anyen, anyen ditou. N ap gade tout kabann, tout lòt bagay yo konble, yo rete andedan an. N ap gade yon lòt ankò. Men youn, sa se pa de ladig, se yon zòn otorite yo poko vizite e yo pa t konnen. Malerezman, si n ap gade yon kay konsa, n ap gade gen moun ki retounen malerezman, gen moun ki retounen k ap fè l, men pa rapò sitiyasyon prezan, n ap gade sa, sa se kay moun yo, n ap gade youn ankò. Sa se yon lòt kay. Donk, moun yo sanse pa sove anyen ditou. Donk, tankou kay sa a, si n ap gade, e erezman, daprè sa yo di, yo te gentan soti. N ap gade yon lòt kay. E n ap gade gen moun k ap fè netwayay, men ki pa gen kote yo prale. N ap gade. Youn nan kay yo, n ap gade ankò. Donk se kay moun nan zòn sa yo ki konble avèk tout sa yo posede. E pa janm gen vizit ki fèt nan zòn sa yo n ap gade. Toujou, si n ap gade pa anba, tankou kay sa yo. E tout moun sa yo, moman n ap pale la, yo lage nan lari san oktans. N ap gade yon kay ankò. Bon, malerezman, nou wè moun sa sanble ta vle retounen, men netwayaj ap fèt. Gade yon lòt kay ankò. E moun sa yo, yo tout nan lari san okenn asistans. Si n ap gade, n ap gade yon riyèl. Donk, e se netwayaj moun sa yo sanse ap fè pou yo ta retounen. Donk, n ap gade. Zòn sa ki sanse debalize nèt pa rapò avèk dènye lapli ki te fèt lan. E moun sa yo ki pa gen okenn otorite, daprè sa yo di, ki entèvni pou ede yo sòti nan sitiyasyon. Gade yon kay ankò. Donk, tout te gen moun ki abite ladan yo. Donk, dènye lapli an, si n ap gade la, kraze yo apre ouragan Melissa. E moun sa yo ki mande asistans otorite yo. Donk, n ap gade moun yo ki fè netwayaj pou wè kòman kay se bagay, ou di mwens pou retounen lakay yo, men sitiyasyon ta sanble pa pèmèt yo. Madam, sanble ou ta vle retounen, men w ap fè netwayaj, men pèl ou. Donk, kòman sitiyasyon ye pou nou bò isi a? Sitiyasyon an pa bon. Nou resevwa dlo Melissa. Nou pa jwenn otorite k di anyen pou nou. Apre sa, nou vin resevwa yon premye dlo ankò. Nou pa jwenn okenn moun ki parèt ki di anyen pou nou. Nou resevwa yon lòt dlo ankò ki vin fè twazyèm dlo ki fini avè nou nèt. Nou pèdi tout sa n genyen. Nou pa ret a anyen, nou pa gen lòt kote pou n ale. Si n pa t pèdi sa n te genyen, nou te ka te gate kèlke grenn bagay pou n ta nan fèm yon kay pou n rete. Men nou pa sove anyen, nou pèdi tout sa n genyen. Ok, pati sa te konble, nou pran traktè, traktè prive, nou mande fanmi nou, nou mande fanmi nou lòt kote ba nou èd, nou pran traktè prive, nou kotize nan zòn nan pa jou, nou peye 18 500 dola, sa vle di 3 fwa traktè pase nan zòn sa la pou zòn nan ka vin konsa, chak jou yo a 18 500 dola, jiska prezan nou pa jwenn solisyon. Se bezwen n bezwen traktè toujou kontinye pase paske men kay mwen pi fò sòl la anba tè. Wi men w deboure l. Men m deboure l. Men sa vle di 3 jou traktè fè a li fè l a 18 500 dola nou mande èd. Kounye a èske nou ka toujou kontinye mande èd? Sa m ap mande, mwen konnen e otorite yo wè sa n ap travèse. Gen k di nou te ka al ret lòt kote. Poukisa nou pa kite l? Men pou kite l fò w gen yon lòt kote. Deja sou mwen menm, tout sa m genyen, tout sa m fè. M ap fè komès depi a 9 an, kounye a m gen 37 an, tout sa m fè, m envesti l la, m pa gen lòt kote. Men pou m soti, fò m ka jwenn yon lòt kote pou m rete. Men m panse otorite yo te ka di yon bagay, te mèt pou grabyon an pou nou. Nou pa bezwen lòt bagay ankò, sèlman grabyon an. Yo te ka kontize, yo ta fè yon bagay pou nou. Men m gade. Aprè, mwen se yon moun ki toujou gen kredi. Aprè, lè m. Malgre w pèdi. M pèdi aprè, epi. Kliyan yo retounen, ban m yon ti bagay menm si yo pa ban m.